mesye. Sa k pase, sa k pase? M ba w pye. Mesye fè zòt tonbe, mesye. Ki sa k nou radòt, mesye? M vin plane, mesye. Bon, sa w mouchwa, e pa mwen ki vin plane, wi. Mwen pa konnen. Donn mwen pou mwen, ban m kenbe yo. Bon, donn mwen pou mwen, m dwe ede m yon bagay, w ap bay, w ap kouri, menn. Direktè vin plane. Mesye, ki pil bri sa k gen devan pòt la la? Direktè poze w. E ti malandren sa k ap fè frekansite avè m nan, menn, m ap jije l, m mèt poze w, wi. On nèg frekan mesye, kiyès ki ti malandren an menm? Oh, silans monchè, ou pa respekte direktè a, se pa pou direktè a la m te gen respè pou li, m tap fout ou kout doum nan la wi. E bagay sa mwen rayi avèt ayisyen sa yo wi menn, yo pa janm vle antann yo. Pi devan la ou pral wè youn kap manyen lòt. Direktè ou mèt poze, eskize, nou gentan antann nou deja wi. Nou bay sa vag, nou bay sa vag. Yeah, m renmen sa wi mesye, nou antann nou vit wi. Direktè, mwen a travayè m nan n vin plane 2 doum sa yo wi. Nou vin plane 2 doum sa yo? Lè m wè ala doum sa yo gen nan fatra w ranmase wi ti jèn. Ay m wè yo sal anpil wi. Oh direktè, wap pran sa avè nou wi menn. Sa lakay la m sot pran yo la sou bòdè a wi menn. Ah direktè, ou pa bay respè non menn. Sa ou fenk dedwane wi menn. On jou sèlman l genyen wi. Ah monchè, ou pran sa avè nou menn. Yo mesye, e verite m pale, koulè doum yo, koulè figi nou mesye. Oh direktè, wap pran sa avè nou monchè. Ti jèn nan la doum yo direktè ap pase kaka sou nou menn. Ah mesye nou et poze mesye verite a m pa kapab bay. Lè ka vini, konbyen kòb nap pran sou yo la menm? Ou gen chans. Ah m gen chans menn, pa gen pwoblèm, map pran 2000 goud sou yo wi. Ok ti jèn, nou antann nou pa gen pwoblèm. E mesye met doum yo anndan pou nou. Pa gen pwoblèm map baw 2000 goud la. Mesye met lòt doum yo ba mwen. Ok men. Bon doum wi. Orijinal wi menn. Orijinal nou vann nou la menn. Gen dlo la. Jan m wè bagay la ye la. Rale nou kòb nou kounya. Pa gen pwoblèm non, m pral dèyè kòb la pou nou. Yeah, pa gen pwoblèm, n ap tann ou kounya. Mesye, men kòb la wi. A kondisyon, e moun ki gen pyès m ap bay li. Pa konnen ou gen pyès, ou gen? Men, sa w fè m ak di w. W ap pran kòb anba pyès nan kou. Bon, ou pa gen anyen pou ta pwouve kò la. A monchè, atann nou prepare la pyès ou nan men w men, nou pran kòb la menm. Ap pran nou direktè, lè l ba mwen. Bon, ou k ap pran 400 dola, wè, men 400 dola. Ou wè 50 dola sa a, m ap ba nou pou nou ka pase lave figi nou an kawach. Ok, direktè, pa gen pwoblèm. Enben, pa gen pwoblèm non, brother. Bagay la se yon bagay ki senp. Poutan bagay la trè konplike. Letènèl. Jezi! Yeah, m gen 400 dola nan men m la, m pral bay piti a 50 dola dèyè m nan la. Yo, m pa konprann ou menn. Ou pa konprann mwen. Wap bay 50. Ban m kòb mwen menn. Sa misye ap di m la menn, mezanmi? Ou te gen pyès menn, èske ou te gen pyès? Doum sa e pou yo te ye menn. Jezi, ala bagay, ala bèl bagay lè w nèg sitwayen mesye. Yo, ou wè si w wè m fè dyèl a w la, m fann tèt ou la menn. Ban m kòb mwen te ye menn. Misye ap pale kaka menn. Ou sot pase may sou mwen, m nan kay la m pran doum mwen, misye ap. Anvi tout pèdi tout. E konsa bagay la ye zanmi. Wap pran ou pap pran. Kaka wap pale la, wè sa m bay nou boutèy la, m tap gentan eklate tèt ou la wi menn. Ale m vire m ale. Ou pa vire, vire pou wè non menn. Banm kòb mwen menn. Se ala kòb la, m fin vòlè nou manm yo, m pral vann yo, m se wè la. Tande menn, m te gen bagay sou mwen tande, m pap baw manti, m ka fout dwe bal la tande frèm. Sa map bay vag yo, nou tale, bay ti vòlè 52 la mwen. Gèt manman w. Wè lè nou fin gad video sa pa bliye abòne like pataje kòmante se sèl fason nou ka edem je vous aime mes amours.